Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Kite mwen di nou byenveni sou chanèl de Doktè Frantz Lamour Show. Mwen gen yon gwo revelasyon Bondye pou lame ak lapolis avan 7 fevriye 2026. Mwen gen pou m pale jodi a ak direktè lapolis la, Jonas Vladimir Paraison. Ban m mete l sou ekran an pou nou ka wè ak kiyès m ap pale. Li sou ekran an. Sa nou wè Fils-Aimé kanpe bò kote l lè l ta pral prete sèman. Nou wè Edgar Leblanc, nou wè Laurent, nou wè Saint-Cyr, Laurent Saint-Cyr kanpe dèyè Paraison. M pral moutre nou jeneral mwen kwè ki nan tèt lame a kounyela. Jeneral Derby Guerrier. Si m pa twonpe m, m kwè se li menm ki nan tèt lame a kounyè a la. Mesye, m pral pale ansanm avèk nou, m pral ba nou yon revelasyon de la parole de Dieu sou kòman nou ka fè listwa. Kòman nou ka fè listwa. Te gen yon moman nan lavi pèp Izrayèl la, te gen yon gwo dekrè ki te pran pou yo te touye tout moun nan nasyon Izrayèl la. Te gen yon rèn ki te rele Estè, li te gen tonton li ki te leve li, Madoche. Lè Madoche aprann nouvèl la, li voye nouvèl la bay rèn Estè, li di rèn Estè konsa, Degaje w, ale pale ansanm avèk wa a pou yo kapab retire dekrè sa pou sove nasyon an. Estè te pè. Madoche te voye di l ankò, Piga w panse paske w nan pozisyon ou ye a, ke si yo touye moun jwif yo, ou menm w ap sove. Sètalò, li te di, sa k pou di w, si se pa t pou yon moman konsa, Bondye mete w nan pozisyon ou ye a pou te ka sove pèp la. Estè te voye di Madoche, M pa gen pwoblèm, si m mouri, m mouri, m pral fè 3 jou jèn, aprè 3 jou jèn nan, m pral devan wa a. Aprè 3 jou jèn, Estè t al devan wa a, l t al entèsede pou pèp la. E dekrè k te pou tiye pèp la te chanje an dekrè k pou te touye moun ki te fè dekrè k pou te touye pèp la. Direktè lapolis, Jonas Vladimir Paraison, Jeneral Derby Guerrier, Jeneral lame Dayiti. Sa k pou di, se pa pou yon moman konsa nan listwa peyi Dayiti, Bondye kite nou nan pozisyon ke nou ye a, pou nou kapab mete nou nan pozisyon pou nou fè listwa avan 7 fevriye 2026. Tande byen, gen yon seri de okazyon nan lavi, yo pa vini 2 fwa. 40 ane sa k pral fini an la pap vini 2 fwa. Direktè lapolis Jonas Vladimir Paraison, Jeneral Derby Guerrier ki an tèt lame a, lè a rive pou nou di nan ki kan nou ye. Men opsyon k devan nou, se swa nou mete nou nan kan Fils-Aimé, Laurent Saincy ki reprezante klas ekonomik lan, Si nou fè chwa sa a, nou mete nou nan kan pa yo, enben nou pa nan kan pèp la. Se swa, dezyèm opsyon ke nou genyen, se swa nou mete nou nan kan klas politik sa a, depi 1986 a jodi a, ki mete peyi a nan sitiyasyon l ye konyela a. Dezòd, enstabilite, mizè, enjerans kominote entènasyonal la. Lòt opsyon ke nou genyen, se swa nou mete nou nan kan kominote entènasyonal la patikilyèman gouvèneman ameriken an reprezante pa anba pa chaje dafè li ann Ayiti, Henry Rouster. Si nou refize 3 kategori moun sa yo, se yon sèl chwa nou rete konyela, mete nou nan kan pèp ayisyen an pou nou kapab fè listwa. Frè m ak sè m yo ki nan lame ak lapolis, Bib la di, tande byen wi, deklarasyon Bondye pou lame ak lapolis. Bib la di nan Sòm 82, vèsè 3 e 4, tande byen, lè w tande m ap pale wè m di w il est écrit, il est écrit se deklarasyon final. Pa genyen lòt pawòl. Ban m ouvri yon parantèz. Lè Satan te ouvri yon konvèsasyon avèk Èv, nan Jenèz chapitre 3, Èv te konsidere konvèsasyon an, e alafen, Satan te fè l tonbe. Satan t al eseye menm taktik la nan Matye 4 kont Jezi. Jezi pa t konsidere konvèsasyon an, li te fèmen konvèsasyon an tousuit lè l te di, Il est écrit. Tande byen, frè m ak sè m yo nan lame ak lapolis, Bib la di nan Sòm 82 vèsè 3 e 4, Il est écrit, Defann fèb yo. Defann fèb yo ak moun ki san defans. Delivre yo anba men mechan yo. Ou tande sa Bib la di, sa ki ekri? Defann fèb yo ak moun ki san defans yo, delivre yo anba men mechan yo. Kesyon an klè pou nou, mesye. Èske zam ki nan men nou la a, se pou nou fè pèp la pè, oswa se pou nou delivre pèp la anba men mechan yo? Mesye, men sa m ap di nou. Anvan m di nou, ban m salye nou non. M poko salye nou non. Sa m genyen m trè eksite konsa jodi a la? Sa m genyen m kontan konsa jodi a la? Lapatri an danje. Sa m genyen? Lapatri an danje. 7 fevriye k ap avanse la, 40 an fini, 40 an tès la, 40 an eprèv la, 40 an ekspozisyon an, 40 an tranzisyon an, li fini. Se pou nou antre nan yon nouvo faz. Respekte dat la, mesye. Non mwen se Doktè Frantz Lamour, se yon plèzi pou nou ansanm jodi a. Mwen se yon doktè nan domèn konsèy pou maryaj ak fanmi. Mwen se yon sikoterapet ki gen lisans pou pratike sante mantal. Sant sante mantal mwen se Love Counseling Center. Ou ka pran randevou ansanm avèk nou pou nou ede ou nan domèn sante mantal. Si w genyen twoub nan lespri w, nou kapab ede w. E si w gen difikilte nan relasyon w oubyen w ta bezwen amelyore relasyon w, fè nou konnen. W ap planifye pou marye w, ou ta bezwen konnen èske moun ke w pral marye a se moun pou w ta marye ansanm avèk li, vini kote nou. N ap eseye sèvi avèk apwòch syantifik pou nou fè evalyasyon pou ou menm avèk moun nan, pou nou kapab ba w yon gid ki kapab ede w a konnen sou ki domèn pou travay, domèn de fòs relasyon avèk domèn de kwasans li. E konsa nou kapab pran sesyon yo ansanm pou kapab ede w. Gras ak Bondye, mwen se pastè e fondatè legliz Love Kingdom. Bondye fè mwen ekri plis pase 40 ouvraj. Youn nan ouvraj mwen yo se Mwen reve yon pi bon Ayiti, yon revolisyon pou chanjman. Yon lòt liv ke mwen fèk sòti la se D'Adam à Jésus, les formules de Dieu pour sauver une nation. Pale de lafwa, gouvènans, ekonomi, etc. E gon lòt liv mwen fèk sòti la ki di Je vois Satan, reconnaître les pensées de l'ennemi. Avan ke yo detwi w. Si w pa konn panse ènemi an, l ap detwi w. Donk, m ap ankouraje w pou w ale online, pou w al achte liv ou. Ale nan www.drfrantzlamour.com oubyen ale sou Amazon, tape Doktè Frantz Lamour, epi w ap wè tout ouvraj ke mwen ekri yo. Ok! An nou antre nan emisyon an. Direktè lapolis la, Jonas Vladimir Paraison, polisye yo, polisyè yo, direktè jeneral Derby Guerrier, si se ou menm ki direktè toujou, jeneral la, si se ou menm ki jeneral la toujou, avèk tout moun ki nan lame yo, mwen vle pou n tande m, mwen vle pou n koute m. Mwen di nou Bib la di nan Sòm 82, vèsè 3 e 4, defann fèb yo ak san defans. Delivre yo anba men mechan yo. Peyi a chaje ak mechan de 1986 rive pou jodi a, peyi a chaje ak mechan, se sa k fè peyi a nan sitiyasyon li kounye la. Bib la di, lè moun ki jis yo ap dirije, pèp la kontan, lè moun ki mechan ap dirije, pèp la jemi. Enben, si pèp la ap jemi, sa montre, de 1986 a nos jours, se mechan k ap dirije. Men sa m ap mande pou nou fè. Mete nou nan kan pèp la. Pèp la gen dwa manifeste. Se yon dwa konstitisyon an ba li. Manifestasyon, se pa yon krim. Se yon fason pou pèp la eksprime fristrasyon li. Se yon fason pou pèp la di doulè l. Se yon fason pou pèp la leve pou l mande yon lavi miyò. Bib la di, nan sa ki ekri, il est écrit, nan Pwovèb 31 vèsè 8 e 9, pale pou sila yo ki pa gen vwa. Lapolis ak lame pa la pou kraze vwa pèp la, men pou pwoteje dwa l pandan l ap manifeste san vyolans. Li enpòtan pou nou kite pèp la manifeste jan yo vle avan 7 fevriye 2026, pandan 7 fevriye 2026, nan lè yo deside manifeste a, nou gen responsabilite pou nou defann yo paske yo fèb. Nou gen responsabilite pou nou defann yo paske yo san defans. Se pou nou delivre yo anba men mechan yo. Mesye, si nou fè bagay sa a, gade, se pa de fèt k ap gen nan peyi a. Se pa de moun k ap leve nou anlè. Listwa ap mete nou nan menm ran ak Jean Jacques Dessalines, nan menm ran ak Toussaint Louverture, nan menm ran ak tout ewo nou yo ki te goumen pou n te kapab genyen libète. Jodi a la, nou bezwen yon lòt liberasyon, yon liberasyon, nou bezwen endepandans politik, yon endepandans politik pou nou retounen pouvwa a bay pèp la, pou pèp la ka deside moun li vle pou mete o pouvwa. Se pa moun mechan yo vle, se pa moun kominote entènasyonal la vle, men se moun pèp la chwazi. Tande byen wi, m ap mande nou pou n al li sòm sa a, Sòm 82, vèsè 3 e 4, Defann fèb yo ak san defans, delivre yo anba mechan yo. Ou tande? Nou tande lame, nou tande lapolis. Tande vwa Bondye wi! Pwovèb 31, vèsè 8 e 9, pale pou sila yo ki pa gen vwa. Pale pou yo. Lapolis ak lame pa la pou kraze vwa pèp la, men pou pwoteje dwa l pandan l ap manifeste san vyolans. Dezyèm bagay mesye pou nou fè, respekte lalwa. Mesye, respekte lalwa nan moman sa a. Respekte lalwa. Pa obeyi lòd ilegal, kèlkeswa kote lòd la soti a. Lòd la soti nan kan mechan yo, pa obeyi l. Bib la di klèman nan Travay 5 vèsè 29, nou dwe obeyi Bondye pito nou obeyi lèzòm. Alò, kontèks pasaj sa a, se lè disip yo t ap akonpli misyon yo, yo t ap fè sa Bondye mande pou yo fè, pou yo preche levanjil. Jezi mouri, Jezi resisite. Epi mesye relijye yo te defann yo, entèdi yo pou yo pa pale nan non Jezi, epi yo te di pawòl sa yo, Jije pou tèt pa nou kiyès pou nou obeyi. Èske nou dwe obeyi Bondye ou dwe nou dwe obeyi lèzòm? Yo te deside pou yo obeyi Bondye. Lame ak lapolis, si yon lòd mande w, si yon lòd mande w touye sitwayen inosan, kraze manifestasyon k ap fèt nan lapè pou pwoteje mechan yo, lòd sa a ilegal devan lalwa ak devan Bondye. Tande byen! E si w aksepte egzekite lòd ilegal devan Bondye, devan lalwa, a, non sèlman ou menm w ap peye sa chè, men pitit ak pitit ou ap peye sa chè. Paske lè lame a, nan tan Sayil, Sayil t al klere kay bòkò, kay manbo, pou l wè si l te ka kenbe pouvwa a. Movèzespri te antre sou li. Te gen yon gwoup nan lame a ki t ap swiv Sayil, ki t ap bay lòd, ki t ap obeyi lòd ilegal Sayil pou te touye pèp la, pou te touye David ke Bondye te met onksyon l sou li. Ou konn sa k te rive Sayil? Li mouri ak tout fanmi l. E anpil moun ki te nan lame a, yo mouri ansanm avè l. E David ta rive wa. Jodi a deside nan ki kan n ap ye. Èske n ap Golyat pou pèp la oubyen èske n ap David? Nou pa dwe Golyat pou fè pèp la pè ak zam, men nou dwe David pou nou kanpe pou n delivre pèp la. 1 Samyèl 17 vèsè 47. Batay la se pou Senyè a l ye. Zam nan men nou an, se pa pou fè tirani, se pa pou nou teworize pèp la, men se pou pwoteksyon pèp la. Èske n tande? Èske n tande? Donk, premye bagay m ap mande pou nou fè, mesye, premye bagay m ap mande pou nou fè, mesye, defann fèb yo ak san defans yo, delivre yo anba men mechan yo. Pèp la gen dwa pou l manifeste, bay pèp la dwa pou l manifeste. Dezyèm bagay, respekte lalwa devan Bondye e devan konstitisyon peyi a. E twazyèm bagay m ap mande pou nou fè, sonje wòl nou. Women 13, sonje wòl nou. Women 13, vèsè 3 e 4 di, Otorite yo pa la pou fè moun ki fè byen pè, men pou pini mechan an. Pèp ayisyen an pa fè mal. Pèp ayisyen an mande byen, yo mande liberasyon anba peze souse. Yo mande liberasyon anba moun k ap fè yo mal. Yo mande liberasyon anba elit ekonomik ki san konsyans. Yo mande liberasyon anba klas politik ki mechan, k ap fè yo mechanste depi 40 an. Yo mande libète anba kominote entènasyonal la pou yo pa vin di yo sa pou yo fè pou yo kapab gen souverènte yo. Se dwa nou, kòm moun ki gen otorite legal, avèk zam nan men nou pou nou konnen zam ki nan men nou an, li pa la pou l pwoteje mechan e pou l pini moun ki jis, men zam ki nan men nou an li la pou fè byen pou moun k ap fè sa ki byen, pwoteje pèp la, pèp la ap fè sa ki byen, pini moun ki mechan yo. Sa vle di, pini bandi yo, pwoteje sitwayen onèt yo, pa vin tounen zouti politik. Lapolis ak lame se sèvitè jistis nou ye lè n gen krentif pou Bondye. Nou pa gad kò ni gad pouvwa. Nou se lame ki la pou nou tounen sèvitè jistis. Bondye met zam yo nan men nou. Se pa pou nou fè mal ak moun k ap fè sa ki byen. Bondye mete zam yo nan men nou pou nou fè byen ak moun k ap fè sa ki byen e pou n pini mechan yo. Se sa ki ekri. Mesye, onore Bondye ak zam ki nan men nou. Mete nou nan kan Bondye. Nan Lik 3 vèsè 14, Jan Batis te di sòlda yo, e se sa, doktè, pastè Lamour ap di nou sa jodi a, menm jan Jan Batis te di sòlda yo, lè sòlda yo t ap vin kote l nan dezè a pou yo te mande kisa n dwe fè, li di, pa maltrete pèsonn, pa maltrete pèsonn, kontante nou ak sa nou genyen pou nou pa tonbe nan kòripsyon. Bondye ap gade nou mesye, kijan nou itilize otorite a, a kiyès n ap pwoteje ak zam ki nan men nou an, kiyès n ap pini, Bondye ap gade nou. Ou tande 3 bagay pou nou fè mesye. Antre nan kan pèp la, kite pèp la manifeste. Dezyèmman, respekte lalwa. Twazyèmman, konnen wòl nou antanke otorite ki gen zam. Ban m lapriyè pou lame ak lapolis. Mesye, si nou mete nou nan kan pèp la, n ap reyisi. Pèp la plis pase yo. Men si nou mete nou nan kan elit ekonomik la, nan kan blan yo, nan kan klas politik la, listwa ap sonje nou pou sa nou ye a. Ban m priye Bondye pou nou, pou Bondye ka fè nou gras, pou nou mete nou nan bon bò listwa. Bon Papa, Bondye nou ki kreye tout bagay, ou menm ki se la Bondye ki gen gwo lame, Letènèl dèzame, nou mete lame ak lapolis Ayiti devan ou. Nou mande ou netwaye kè yo ak tout ak mechanste ke elit ekonomik la, klas politik la, blan yo ta vle mete nan kè yo pou yo leve kont pèp yo. Ba yo kouraj, moral, retire lapèrèz nan yo, fè yo tounen gadyen pèp la, non pa lènmi pèp la. Sòm 144 vèsè premye di, Benediksyon pou Seyè a ki antrene men m pou m fè lagè, men m nan batay, batay pou jistis, se pa batay pou mechanste. Nan non Jezi. Amèn. Ban mwen fè deklarasyon pwofetik sa avan mwen tèmine. Lame ak lapolis p ap tire sou pèp la. Yo p ap sèvi kòm zouti mechan. Yo pral kanpe bò jistis. Nou deklare 7 fevriye 2026 ap pase san masak. Dwa pèp la ap respekte, mechan yo ap pini. Ou menm k ap gade videyo sa, si ou nan lame oswa lapolis, sonje sèman ou te fè. Si ou se sitwayen, manifeste san vyolans. Pataje mesaj sa ak respè ak lòt moun, pataje l avèk gwoup ke w konnen. Renmen videyo a, ekri nan kòmantè a Lame ak lapolis kanpe bò kote pèp la. Bondye ap beni nou si nou fè sa. Men madichon pou nou menm si nou kanpe nan kan mechan yo, paske jou mechan yo konte o non de Jezi Kris. Pase yon bon jounen. Pase yon bon jounen avèk sekou Sentespri de Dye, avèk pwomès Bondye yo. Pa bezwen pè anyen, paske Bondye se pou nou yon refij, yon apui, yon sekou ki pa janm fè defo nan moman detrès yo. Sòm 46. A la pwochèn.